Pou nou, nou se chans lan se mwen menm avè w li ye. Rico, deplase la avan m ba w Pa fè sa cheri. Cheri, pa fè ou pa sa cheri. Ah, pwoblèm. Silvouplè, ban madanm mwen non patnè. Rico, poze, poze. Ou di sa deja. Ou te jwenn chans ou kite l ale, kounye a se chans pa m kite l, kite l, kite m enjoy madanm mwen, ok men. Si w pa te avè w, Manou, Manou cheri, souple. Manou. Pa kenbe l mwen, ou pa gen aksè sa ankò men. Si m met ajenou nan pye w, m ap met ajenou nan pye w. Kòman ajenou nan pye w? Mwen menm wi Nicole. Ou wè lavi sa, life is so unfair, you know? Imajine w, moun nan vini, moun nan kwè nan ou baz, moun nan kwè nan ou, li konnen e ou sèlman epi kounye a la mwen menm nan may mwen m gentan konnen m gon yon lòt plan, you know? Sa w vin fè nan kwen kay mwen la? Cheri, kite m pale avèk la non. Relax, relax cheri, ban m teke sa. Ou vin poudre m, se pa vre? Kisa poudre an? Wi, nou menm gason ayisyen se konsa nou ye. Lè nou pa vè konfò ankò, nou mache al kay ougan pou fanm nan, nou vin poudre l, nou bezwen tout. Kòm ou pa t fin touye m, ou bezwen fin fè rès la? Ou t ap eseye touye m, ou pa t kapab. Ou fin fini? Manou, poukisa pa touye sa la? Oh, men sa w ap pèdi nan kwen kay mwen la? Manou, e madanm mwen ye, m toujou renmen w Manou. Ou konnen m renmen w Manou. Mwen m pa renmen w Rico, e m pa t janm te renmen w. Kòman w pa renmen m nan? M pa t janm te renmen w. Manou. Ki bagay madanm nèg sa ap di la? Ki bagay? Mezanmi oh. Hey! Jezi papa. Konsa travay otèl te di. Humm ah Gentan fè nenpòt 15 chanm e mwen pran plizyè lòt chanm nan ankò pou m fè. Wi pitit. Yeah! So, bagay yo se antre sòti yo ye cheri, antre sòti paske lè w avèk yon moun gon yon seri de bagay ou bezwen nan men moun nan fòk ou ka jwenn li. Èske w konprann? Ou konprann mwen, relasyon mwen menm avèk Toto a, I don't know, I don't know Nicole, I don't know. Nicole, ban m ba w verite, mwen twò alèz avè w pou m pa ka onèt avè w. M p ap ba w manti baz. Ou wè Toto? Humm. M depanse anpil kòb nan Toto sa wi. Humm. Se mwen k al chèche Toto Ayiti. Premyèman, Toto te Sendomeng. M ouvri shop lout bò a. M ap bwase, m ap bwase pou m te kyè Toto. Kounye a la m arive lage Toto pa bò isit. Toto avè m. Wè sa m di w la, l avè m. Men to be honest with you, sa m bezwen an Toto pa ka ban mwen l. Non, Toto pa ka ban mwen. Imajine w, moun nan yon djèskanm li ye. Alo? Gladys, kòman w ye la? Men, ma pitit. Ah, ou wè sa tou sèm, vwa a pa bon tou. Pwoblèm pitit. Ah, pwoblèm sèm, pwoblèm. Ou sonje aplikasyon m te di w m te plen an nan otèl la paske m pa t gen chwa a? Gen pwoblèm pou djòb la wi sè m. Yeah, m konprann, of course, of course m renmen misye. M renmen l. M renmen li men gen seri de bagay lè y ap pase ki pa fin fè m twò byen, ou konprann? Tou renmen yon fanm, but Manou se yon fanm m renmen anpil. Rico. Ok, ou wè, m pa byen konn sa w fè avèk li, m pa byen konn si w te gentan kouche l, si w poko kouche l, konbyen fwa w kouche l, kote w kouche l, bon sa w te pran m panse li nòb. Ok, satisfè w a ti sa w fè avè l deja, but ban m ti rès la. Gade Lepè, Manou kounye a se fanm mwen li ye mwen, ok. Pa fè, a pa fè sa. Non, pa fè sa. Kounye a, kounye a w ap kraze moral mwen. Ou gen madanm ou men gade, ban m di w, gade. Mwen m prè pou m fè nenpòt bagay pou madanm. Ou gen madanm ou. Non, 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 brother, brother. Ou gen madanm ou men, gade, ban m di w. Tande, tande, non, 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 ou gen madanm ou, al jwenn madanm ou. Zanmi, tande, tande. Nou pa sou bagay. M pa zanmi w, m pa zanmi w monchè, m pa zanmi w. Ok. Skem ti rès la. M renmen madanm mwen. M vle viv avèk Manou. Rico. Ok. Si gen yon moun sou latè ki renmen Manou, se mwen ki renmen l. Non, ou pa ka.